What's poppin' guys? Jodi a nou kontan rantre lakay ou kote nou pote pou ou 2 teknik k ap ede w gen yon bòn pwononsyasyon nan lang anglèz lan. Men n ap konsidere sèlman yon grenn lèt nan alfabè anglèz lan. N ap vin avè l pou ou, n ap montre w kote ke grenn lèt sa, lè li plase tèl kote, men pwononsyasyon li, men kòman pwononsyasyon li ap ye. Men avan ke nou ale pi lwen, n ap mande w si w apèn moute sou chanèl YouTube sa ki se Yes-Your Learns English School, ebyen abòne kounya pou kapab okouran chak lè nou lage yon videyo. Ok, jan nou te anonse l nan kòmansman videyo an, kote n ap konsidere 15èm lèt nan alfabè anglè a, ki se O. Lèt sa a, nou pral ba ou 2 teknik kote pwononsyasyon li ap rete toujou O e kote pwononsyasyon an ap varye. Jodi a, si w pa t konn fè matematik, enben m ap di w, nou pral fè matematik. Avèk 2 metòd sa yo, dimwens avèk 2 teknik sa yo, ou pa ka pa genyen sa yo rele yon bòn pwononsyasyon. Ok, mwen di ke lèt O se 15èm lèt ki fè pati de alfabè anglè a. A chak fwa mwen genyen O, mwen genyen O ki plase nan mitan 2 konsòn, mwen genyen O ki plase nan mitan 2 konsòn suivi d'une voyelle, la m ap toujou genyen menm pwononsyasyon an. Ok, konsòn plis O plis konsòn plis vwayèl, l ap ban mwen yon son vwayèl long ki se O. O. Ok, pa egzanp, mwen genyen NOTE. Ok, la w ap wè O nan mitan 2 konsòn suivi de yon vwayèl ki se E, ebyen la m ap toujou gen menm pwononsyasyon O a ki nan alfabè anglè a, ki se O. Ok, ebyen m ap pwononse sa kòm note, note, wè, note, paske la mwen gen yon son vwayèl long. N ap pran yon dezyèm egzanp, mwen genyen VOTE. La w ap wè O plase nan mitan 2 konsòn suivi yon vwayèl. Ebyen la, pwononsyasyon ap toujou rete O, ok? O, ki se yon son vwayèl long. Ebyen, m ap pwononse sa kòm vote, vote, vote. N ap pran yon lòt egzanp. Mwen genyen MODE, MODE. Ok? La, mwen genyen O ki plase nan mitan 2 konsòn ki se M epi tou D ki suivi de yon vwayèl ki se E. Ebyen, lè sa, pwononsyasyon ap toujou rete O. Ebyen, m ap pwononse sa kòm mode, mode. N ap pran yon dènye egzanp. Mwen genyen CODE, CODE. La, mwen genyen O ki plase nan mitan 2 konsòn ki se C epi D, suivi de yon vwayèl. Ebyen, sa k pase? Sa k pase? E m ap toujou genyen menm son O, O. Ebyen, m ap pwononse sa kòm code, code. Ok. Kounye a ou menm, al fè egzèsis. Ok, al fè egzèsis pa w. Depi ou jwenn yon mo, ok, depi ou jwenn yon mo kote O nan mitan 2 konsòn suivi yon vwayèl, ebyen pwononsyasyon sa, l ap genyen O. Lè sa, m ap toujou genyen menm pwononsyasyon O a, ok, se note, vote, mode, code. Ok. Kounye a, nou prale pou dezyèm fòmil la. Ok, nou prale pou dezyèm fòmil la. A chak fwa mwen genyen konsòn plis O plis konsòn, ok, konsòn plis O plis konsòn, ebyen la, pwononsyasyon an ap varye. Sa k pase la? La mwen fè yon, la mwen soustrè vwayèl ke mwen te genyen an. Nan premye metòd la, mwen te di se te konsòn plis vwayèl, o, konsòn plis O plis konsòn plis vwayèl. Ebyen la, mwen genyen sèlman konsòn plis O plis konsòn. La, mwen etire, mwen fè soustraksyon de vwayèl la. Ebyen, pwononsyasyon an kounye a, li vin varye. Kounye a, m pa gen menm pwononsyasyon ki te O a. Kounye a, pwononsyasyon an vin A. A, ki se yon son vwayèl kout. A. Ok? Pa egzanp, mwen te gen premye mo a ki se note. Ebyen la, lè m soustrè E a, ok, la mwen vin gen konsòn plis O plis konsòn, ebyen pwononsyasyon an ap A. A. Ok? Ebyen, lè m soustrè E nan not, kounye a l ap vin ban mwen nat. Nat. Ok? Si m ap di, mwen pa yon etidyan. I am not a student. Ok? Se pa I am not a student. No. Se I am not a student. I am not a student. I am not a student. Ok? E menm jan, e si m genyen konsòn plis O plis konsòn, m di l ap ban mwen pwononsyasyon A. Ok, yon son vwayèl kout A. A. Si m genyen G plis O plis T, ok, la mwen pa gen vwayèl. La pwononsyasyon ap A. Ebyen lè m gen G O T, lè sa m ap genyen got. Pa egzanp, si m ap di mwen genyen 10 frè ak sè, ebyen, I've got 10 siblings. I've got 10 siblings. Ok, si m pran kèlke egzanp ankò, pa egzanp, mwen genyen shot, ok, S H O T, shot, P O T, pot. Ok, pa egzanp, mwen genyen G O D, God, God. Ok, se konsa. A chak fwa mwen genyen konsòn plis O plis konsòn swivi de yon vwayèl, ma pwononsyasyon ap O, note, vote, mode, code. Men pa kont, lè ke mwen soustrè vwayèl lan, lè sa, pwononsyasyon ap chanje, l ap vin A. Ok? L ap vin A. M te pran egzanp not, got, shot, pot, God, and so forth. Ok? Anfèt, sa se de metòd ke nou te pote pou jodi an. E si ke w apresye travay lan, pa bliye pataje l avèk yon zanmi, pataje l nan gwoup, pataje l tout kote.